Wè mwen menm, se 3 ekip m pa jwe avè yo a mwen. Inter de Milan, Milan AC, Brezil. Oh, e fanatik Brezil ou ye la? Menm si ekip sa yo kraze balon an rete, m fanatik balon an. Jamè. Ok. 3 ekip sa yo. Inter de Milan, Milan AC, Brezil. E 3 gwo ekip, ekip sa yo ye? Wè. A m renmen yo vre, yo sou kè m. Mwen depi ekip sa yo ap jwe, paske menm si m pa gen lajan, m ap jwe madanm mwen. Woy. M ap parye madanm mwen a nenpòt nèg. Sa di tèlman kwè nan ekip sa yo wi. Wè. Ah, Se sa m ap fè kondisyon avè w, e bout anlè a m parye avè w, e pa bout anba. Ti John, retounen la kòd, rete nan tèt 90 lan la. Bout anba pa la. Ou genyen fin fè 3 bòl pou li, apre sa ban m madanm mwen. Bout anba, bat de bout anba. Mwen sa pa t ap bezwen fanm nan ankò. Non, li gen pa t ap bezwen la. Se mwen ki pa t ap bezwen. Zangle imaj cheri. Zangle imaj cheri. Zangle imaj cheri.